Okay, guys, so I'm gonna start cooking my meal. Hopefully you are ready because I am ready and hungry. So, mwen prè, m pral fè ti manje a. Ann nou ale, let's go! M pral vire sou kwizin nan pou m ka kòmanse prepare ti manje a pou nou. Ok, pa bliye, mwen renmen nou anpil, renmen chanèl lan, fè tout sa nou gen pou nou fè. Anvan m kòmanse, m pral ba nou ki engredyan ke nou pral bezwen. Nou pral bezwen, kankou nou wè k sot pase, shrimp, ki se chèvrèt. N ap bezwen lima bean, ki se pwadjous. Nou ap bezwen yon fèy, li kapab spinach, li kapab nenpòt collard green, nenpòt green nan. N ap bezwen pèsi, ten, zonyon. Si nou wè nou ta wè m bliye di yon bagay, gade foto yo paske mwen mete yo pou nou. Si nou itilize cube Maggi, nou ka mete l konsa tou, nou pa nesesè pou nou mete l, nou ka mete Mrs Dash oubyen nou mete allspice, whatever epis nou abitye. N ap mete kokonòt, n ap mete bè, n ap mete lwil. M pa vrèman mezire, men m mete yon mezi pou nou konsa, pou si toutfwa nou pa ta konn kòman pou nou fè l ditou. Nou bezwen zonyon, kawòt, legim vrèman, pou m pa ba nou manti, li pa nesesè pou l toujou menm bagay lan. Ok? Chak legim kapab varye. Paske, like, le pli souvan, lè n ap fè legim lakay nou, nou toujou mete berejèn, militon, nou mete chou, ou konprann, nou mete epina. So, gen de anpil moun, si yo pa wè bagay sa, y ap di, oh non, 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 se pa legim ayisyen ou ye. Legim, vrèman, sa li ye, se yon pakèt vegetable, yon pakèt nou pran, nou mete ansanm, ou konprann? Nou pran yon pakèt vegetable, li ka nenpòt vegetable, you know. So, si w se yon vejetaryen, se yon bon manje li ye, you know, ou gen dwa pa mete vyann ladan. Ou ka mete sèlman fèy, pafwa tou, si w vle, ou ka mete pwason ladan li, ou ka mete krab ladan li, ou ka mete nenpòt sa w vle nan legim nan ke ou konfòtab, nenpòt vyann, nenpòt bagay. Men jodi an, m ap chwazi shrimp, m ap mete, ki sa nou rele ekrivis oubyen chèvrèt. M ap kite l avèk tout shell lan, m ap kite l avèk tout po ki di ki sou li an. Men mwen retire venn nan ki ladann nan, ki se, you know, sa ki pa bon pou manje an. Si w gade w wè yon likid k ap vide ladann, se paske mwen te mete l tranpe avèk ji sitwon, mwen te mete yon ti vinèg, epi mwen mete dlo, epi mwen kite l tranpe apre m te fin lave l. Kounye a, m ap sizonnen l. Ou ka sizonnen l a nenpòt epis ou abitye, tankou m di nou, li pa nesesè pou menm jan. Gen moun ki ka mete tou senpleman pwav, sèl, si se sa yo santi ki gou nan bouch yo, enben ale. Mwen menm, mwen pral prepare shrimp lan, n ap gade nou wè la tout po. Poukisa m kite tout po yo ladan l? Se paske shell lan, li gen yon pakèt flavor ladan l. Se kankou zo nan vyann. Lè ou ap fè manje ki, yon vyann ki gen zo, li lage yon pakèt flavor, li lage yon pakèt gou nan manje an. So, ou kapab retire l lè w ap manje li, ou konprann, men nou wè, pandan m ap pale an, mwen fin kuit li, mwen te mete yon ti sòs tomat ladan li, ou menm ou gen dwa mete pat tomat, ou gen dwa pa mete tomat alò, paske legim nan li pa nesesè pou l gen koulè, ou gen dwa fè l san ou pa ba l koulè, ou kite sèlman vegetable yo, so, y ap bay koulè pou kont yo. Kounye a nou wè mwen lage pwavo, mwen lage garlic, mwen lage zonyon avèk tomat, avèk bell peppers, m kwè k ladan, m kwè li pa ladan, oubyen m ka mete li an dènye tou, si l pa ladan, gen de pafwa m konn mete ti kal, m kwè m mete yon ti kal tou piti. So kounye a nou gade pou nou wè, mwen pa t chanje chodyè lan paske se menm sòs ragou sa m te lage nan shrimp lan, se li menm ki pral bay tout legim nan koulè. Ok, pandan se tan, fason sa li menm li yon ti jan vrèman senp, Ou ka mete bè ladan, ou ka mete cooking butter, ou ka mete bè ki pou kwit lan, oubyen ou ka mete magarin, kèlkeswa bè ou vle an, ou konprann, ou ka mete l ladan li, e li pa nesesè vrèman pou mete li, men pou plis flavor, ou kapab mete bè an ladan. Ok, so kounya n ap fin kite sa kwit, mwen menm m ap mete sa w wè k nan men m nan, se yon creole season mwen te fè, li vin fè boul, epi m ap kraze l, m mete yon ti aksan, tankou bagay sa yo li pa nesesè, si w pa manje yo, pa mete yo. Konsa tou, ou te gen dwa mete yon chicken bouillon, yon magi ladan li, si w vle, si w santi w konfòtab pou manje l. Gen anpil moun ki pa manje magi, so se sa k fè, pafwa m di se si w vle, ok, li pa nesesè pou fòse tèt ou pou fè yon bagay ke ou pa vle oubyen ki pa bon pou sante w. Ok, so, an nou ale. Nou kounye a, nou te fin gentan kwit lamabil nan, ki se pwadchous lan, avèk fèy nou te genyen an, paske fèy lan te frozen, li te nan freezer an. Kounye a, nou kwit li. Poukisa nou kwit li? Paske li pran yon ti tan pou li kwit. So, nou pa t vle pwa a pou li yon ti jan parèt kri, paske lè nou gade pou wè, nou gen dwa di konsa, ah, poukisa se konsa, e pa konsa yo fè legim nan? Poukisa m pa lage shrimp lan kounye a? Well, youn nan bagay nan chèvwèt, lè w ap kwit li, ou pa sipoze kwit li twòp. Lè w vin kwit li twòp, li vin tankou yon, men m ap mete kokoye ankò, li vin tankou yon kawotchou. O wi, m pa t mete chèvwèt lan kwit ladan legim nan. Gen anpil moun ki kite l, sitou lè n ap fè diri a djondjon, pafwa m santi nou kwit ekrivis lan oubyen chèvwèt lan twòp, mezanmi. Nou fè l tounen yon kawotchou. Ou konprann? So, gen de bagay yo pa bezwen pou yo kwit twò lontan. So, se sa k fè mwen mete l sou kote. Si m te gen krab, m te ka lage l ladan l. Si m te gen lòt vyann m te vle mete, m te ka mete l ladan l. Ou wè m ajoute yon lòt bè met sou li. M mete bè pou kwit lan, m mete lòt bè an. Pou ki rezon? W ap gade nan kòmansman an, mwen pa t mete anpil lwil ladan l, paske mwen pa renmen anpil lwil nan manje. So, mwen mete bè an, se plis pou flavor pou mwen mete l. So, kounye an, w ap gade legim nan, li poko kwit, mezanmi, paske legim ayisyen an, nou konnen se yon legim k ap fèt trè rapid. Se yon legim, m ajoute yon ti dlo, se yon legim lè w wè ou pa gen tan, ou konprann, ou vin sot travay, ou fatige, epi ou anvi manje yon ti legim, ou ba l de kalòt. Si nou wè yon bagay blanch ladan li, se yon kokoye mwen te mete ladan l, kokoye, krèm kokoye an, mwen mete ladan li. Enben, kokoye sa li menm, li yon ti jan di, li yon ti jan solid. So, mwen kite li pou l fonn, ou konprann? So, talè konsa ou p ap wè l ankò paske l ap fonn. So, fò li kwit anpil, anpil, ou konprann? Pou bagay yo kòmsi yo vin tounen yon pat, prèske. Ok, kounye a li prèske bon, w ap gade. Gen moun ki renmen legim yo dlo pou li konsa, yo renmen l pou yo ka mete sou manje an, kankou yon sòt de sòs. Men konsa tou gen moun ki pa renmen legim yo twò dlo. Kankou mwen menm, mwen pa renmen legim mwen twò dlo. Men konnen gen moun nan fanmi m ki renmen legim yo dlo konsa, ou konprann, li pi bon, paske mwen menm mwen pa renmen anpil sòs sou manje, so sa vin fè m pa renmen legim ki gen twòp dlo konsa. So m pral kite legim nan redwi toujou pou m ka mete l nan fason ke mwen renmen l lan. Ok? Mwen pa fè anpil legim paske mwen pa gen anpil moun pou m te bay legim nan e m pa t vle fè yon pakèt legim pou m al kite nan frijidè, apre sa pou m ap manje legim chak jou, m pa t vle fè sa. So, mwen te fè yon ti kal legim, epi, le pli souvan, ou wè m itilize chodyè sa, se paske li gwo ase. Lè m ap filme, mwen kapab avanse pre li e mwen p ap santi chalè an ap monte nan men mwen, ok? Se poutèt sa mwen renmen, malgre se yon chodyè m gen si lontan, mwen renmen fè manje ladan l. Ok? So, anyway, si ou ka di konsa, poukisa se gwo tonton chodyè sa m pran, pliske m ap fè yon ti piti manje. Ok? So, kounye an, n ap gade pou nou wè, gade pou nou wè, legim mwen kòmanse ap ba m yon kout chèlbè la, ou konprann? Legim nan di konsa, mwen sou konpa, ou konprann? Mwen santi mwen prèske bon la, bagay sa yo. Legim nan ap fè chèlbè l sou mwen la, m di pa gen pwoblèm legim, paske se konsa legim mwen bra li ye, lè l fini konplètman, m mete shrimp lan ladan l, m ajoute shrimp lan lè l fini, epi m mete ti piman ladan l. Ok, so, aprè sa, mwen te akonpanye l avèk yon diri blan. Ou ka akonpanye l avèk nenpòt lòt bagay. But mwen menm, mwen te chwazi diri blan, paske diri blan, oh, by the way, pandan m t ap toufe l lan, mwen te tou lage kèlke ti branch bwokoli ladan l. Ok, tankou lè legim nan fin kuit, gen de bagay ou ka lage ladan l, tankou kreson, ou konprann, tankou ti zonyon, ou ka lage ladan l, ou kouvri li pou l toufe l. Mwen garanti w, legim sa tèlman bon, m pa bezwen di anyen ankò. Diri blan fasil, mezanmi. Se jis mete yon ti lwil, yon ti epis fri, epi mete yon ti sèl si w manje sèl, si w pa manje sèl, pa mete l. Epi ou ajoute dlo, lè dlo an bouyi, kounye a ou mete, ou lave diri w, ou mete diri w, epi apre sa, ou toufe l. Pa gen anpil konplikasyon ladan l. Men kòm yon moun te mande m pou m te fè diri blan an kanmenm, m pa kwè m ap montre kòman yo fè diri blan ankò, paske mwen gen videyo deja ki fè diri blan. So, si nou, m ap voye nou, lè m ap fè diri blan, m ap sèlman voye nou al gade videyo diri blan. Paske diri blan ou ka fè l nenpòt fason. Gen de pafwa m pa fri epis lan, m just mete l konsa. Tankou moun isi, nan peyi etranje, yo pa konnen afè fri epis avèk mete lwil lan. Yo ka just mete yon dlo, yo toufe diri an, epi diri an pa vrèman gen gou, but se konsa yo renmen l. So sa vle di w, m di w, pa gen wrong, pa gen wrong nan fè manje. Se jan w renmen manje w, se konsa w fè manje w. Ok? So kounye a, w ap gade pou wè diri an, lè l fini redwi, dlo an fin redwi, tankou 90%, se lè sa, oubyen 95% tou, se lè sa ou kouvri diri an, ou kite steam nan fin kuit diri an. Poutèt ou te mete ti epis lan ladan nan, ou te fri l lan, li pral genyen yon bon gou ladan li. Menm si w wè sa senp, believe mwen, pafwa nou mete bè ladan tou. Believe mwen, li make yon diferan, paske li fè yon gran diferans. M sonje m te konn al pote diri blan nan travay mwen, depi m pote diri blan, moun yo di m pa ka konprann, se diri blan li ye, men poukisa l gou konsa? Se yon bagay m ka manje konsa, m pa menm bezwen sòs ladan l menm, enben se konsa diri nou an ye, kòm nou konnen deja. Epi lè n ap fè diri an, make sure ke nou pa kite l brile. Paske depi manje an fin brile, li pa gen, you know, li pa enteresan. Ou konprann, se gou boule an sèlman w ap pran. So, kounye an, nou gade pou nou wè, make sure ke diri an kuit konplètman. Kòman nou ka gade pou nou wè si l kuit? Lè nou peze l. Lè nou peze l, nou pa sipoze jwenn anyen ladan li ki di pa anba l. Li sipoze kraze kòmsi se te yon pòmdetè ou te kuit pou w al fè yon salad pòmdetè. Ok? So, men legim nan, men bèl legim nan, avèk tout shrimp li an. Si nou ta confuse kòman m te fè mete shrimp lan, m di nou ankò, se lè legim nan fin kuit, mwen lage l, epi mwen kouvri l, mwen kite li toufe avèk steam nan, epi mwen fème dife an. That's it. That's it. Epi that's it. Epi that's it. Men manje a, mezanmi. Ou ka akonpaye l avèk yon bon sòs pwa tou, men kòm se yon manje byen vit mwen t ap fè, mwen pa t gen tan pou m te fè sòs pwa, men m pa kache di w, legim nan te tèlman bon, li te tèlman koupe dwèt, pa t gen pèsòn moun ki kite yon ti kras legim. Okontrè, yo te mande ki lè m ap fè legim sa konsa, yo poko janm manje yon legim ki bon konsa. Pafwa, mezanmi, lè nou fè yon bagay byen senp, li konn vrèman bon, nou ka vrèman sezi. M pa konn si w konn remake sa, gen de pafwa w ap fè yon ti manje, ou tou neglije w ap fè ti manje a, se lè sa l soti pi bon. So, m ta swete ke nou renmen videyo a, mezanmi. Tanpri, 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 al abòne sou chanèl lan. Ok? Epi fè m konnen kisa ke nou ta renmen wè mwen kuit pou nou. Ok? Si nou gen anpil request, m ap bagay li. Poukisa nou pa jwenn videyo tout tan? Se paske mwen pa gen tan tout tan. Alò, lè m gen ti tan, se lè sa mwen kouri fè yon ti manje, mwen ba l de kalòt. Sa pa vle di m pa fè manje. Paske lè w ap filme, li pran w anpil tan. Gen de pafwa m ap fè manje, m pa gen tan vrèman pou m al filme l. So, se sa k fè ou gen dwa wè, pafwa ou pa jwenn videyo. Ok? Men mwen remèsye tout zanmi m yo ak tout fanmi m yo ki toujou ap ankouraje m, ki di, "A Evelyne, apa m pa wè w poste videyo, nou renmen ti manje yo, nou renmen ti resèt yo." Kwè m si nou vle, se pa mwen k ta renmen rete pa poste videyo, men se tan k ap fè m defo. So, pa bliye pou nou abòne, mezanmi, abòne pou nou kapab ankouraje m. So, m ta swete ke mwen te ba nou ase esplikasyon sou manje an. Gen plizyè fason ou ka fè lòt legim. M pral montre nou, m ap toujou, lè m vini, m ap eseye vini a yon bagay diferan tout tan. So, mèsi anpil pou pasyans ou. Se mwen menm, Yves. M ap wè nou yon lòt lè ankò. I love you all, but God loves you more. So, I will see you next time. And of course, if it is God's will. I hope that you enjoyed the video. So, thank you so much for watching. Bye! Bye!